Kriminalize vodou a. Yo di se dyab yo ye. Yo di moun sa yo pa la vre pou le Christ. Ok? Donk kounye a sa k vin rive, yo, menm si yon vodouyizan mouri, yo p ap antere l anndan legliz. Yo p ap, legliz katolik p ap antere l lakay li, legliz pwotestan p ap antere l lakay li. Kounye a sa k vin pase, yo oblije mete l sou de chèz. Menm aprè l fin mouri, kò l ap pase mizè. Kò l ap pase mizè. Kò l ap pran diskriminasyon. Donk, de se fèt, kounye a, nou vin pale ansanm avèk moun yo pou omwen yo kapab panse pou yo gen yon tanp. Pou si yo bezwen fè maryaj, pou si yo bezwen fè batèm, pou si yo bezwen fè antèman, pou yo kapab reyini pou yo fè l. Sa vle di, filozofi Rana Vodela, li, kòman m ta di sa la, li, Rana Vodela, filozofi la rezime nan sa, oubyen gon pwojè de sosyete, paske se yon pati politik. Wi, se yon, gon pwojè de sosyete ki di men kòman n ta renmen Ayiti ye, etsetera, des choses comme ça. Tout est là, ou kapab fè yon senp ti gade nan sa, w ap wè filozofi nou, pwojè de sosyete nou, kisa ke nou wè an gwo. Men se pa sa ki enterese nou kounye a, paske se pa eleksyon ki enterese nou. Mwen menm ki ap pale avè w la, m pa kandida. M pa kandida ni pou depite, ni pou senatè, ni pou prezidan, ni pou anyen. Mwen jis kounye a se yon mouvman n ap mete kanpe pou nou wè si n a retire vodouyizan peyizan nan kote yo mete yo a. Poukisa nou politize l? Politize l paske nan pran anyen k ap rive o bou san ke ou pa genyen yon, li pa gen yon bra politik dèyè l. Paske se prise du pouvoir à la fin ki ba w tout bagay. Men tout tan ke ou pral mande yon moun pou l antre nan politik, si l pa konprann, li p ap ka rantre. Si kounye a se politik ou pral pale de, ou pral pale moun nan, w ap kite l avèk menm fason ke l panse a, li ap toujou viv menm jan, ok? Men si pa egzanp, ou fin edike l, aprè 10 an, l ap prè kounye a la pou l wè ke, a, fò l fè politik. Pa vre? Men si kou w parèt la, la se politik ou pral mete devan li, a kisa sa pral itil? Non! Se pou montre l ke kounye a la, si l pral chwazi yon moun pou l vote, se pa lajan pou l wè. Ok? Men se pa politik mwen pou t ba yo kounye a. Ditou. Ok, ok. E kounye a m pral kite espas a Mèt Géraldy. Wi, wi. E le tan pou nou fè ouvèti tou sou e vrè rezon ki eksplike prezans ou nan e radyo, paske nou t ap fè yon ti pale de Rana Vodela, e kisa k genyen an tèm de pèspektiv, etsetera. Mèt Géraldy, mèt la se vodouyizan. Ok, nou salye Mèt Alexandre Pierre, e ki se avoka epi ki se vodouyizan. Alò, byen ke nou pa vle antre twòp nan detay kesyon de kilti vodouyizan kòm, alò sa se yon long deba li ye. Vwala. Ou di l, sa se, w ap toujou vin avèk tout agiman pou pwouve efektivman ke vodou se kilti nou, men sa se yon long deba li ye. Kilti pa rezime an vodou. Vodou kapab yon pati nan kilti an, men l pa la. Sa, brèf, sa se yon pati, se yon bagay li ye, nou pa bezwen antre ladan l. Sa mande yon lè, sa mande yon lè, nan zòn nan ankò, n ap pran randevou. Ya, pa gen pwoblèm. Menm pandan m nan telefòn tou, nou ka fè sa. Pa gen pwoblèm. Natirèlman, nou ka Rana Vodela, se Rasanbleman Nasyonal Vodouyizan Demokrat pou Libere Ayiti. Alò, nou t ap pale talè, Mèt Lucien t ap pale de yo marjinalize ou menm tou marjinalize sektè a. Èske tou, m ap mande, èske se nou menm ki marjinalize sektè a oubyen èske se pa sektè a li menm ki mete kò l nan kote li a? Pa egzanp, li pa yon sekrè pou pèsòn moun, kote ke anpil bandi jodi a yo di nou gen la a, se vodou a, paske nèg yo gen moun vodouyizan k ap travay pou yo, k ap ba yo pwen, chak lè yo pral nan zòn pou al renouvle pwen yo, e yo estime ke moun sa yo, yo fè peyi a anpil tò, paske n'était-ce pas sektè sa a ki t ap bay moun sa yo, sa yo rele pwen an, pou y al renouvle tanzantan dans le nord, dans le sud, an di nan gran sid la, moun sa yo pa t ap rive nan nivo sa a. Ou ka eklere sa pou nou e rann sa klè pou nou. Dezyèm bagay m t ap di, nan nivo travay e Rana Vodela, e ou di nan tout depatman, kisa k fèt deja, nan ki nivo nou ye la a? Efektivman, èske chak kote ou pase yo, nou enplante efektivman yon, e pa yon kowòdinasyon sèlman, men yon tanp, jodi a, èske chak, èske ou fè nan ki nivo ou ye la a pou moman n ap pale la? Èske isit la, la gon estrikti? Si wi, kiyès nou ka konsidere kòm yon prèt vodou? Ok. Mwen byen kontan pou kesyon sa ou poze a. Premye pati kesyon an, ou te di ke èske Rana, ou ka reprann premye pati a paske kesyon an 2 volè. Wi, wi, ben, premye kesyon m t ap di, èske se pa nou menm? Paske anpil moun nou konnen la, gang, chèf gang yo la, moman n ap pale la, chak genyen vodouyizan oubyen manbo k ap travay pou yo. Anpil ladan yo genyen k ap travay pou yo. E se sa k fè tou yo opilan, paske yo pa pran nan bal, tou sa. Kounye a, èske se pa nou menm, nou di se moun ki marjinalize nou, men èske se pa travay nou tou ki fè ke, m pa konnen. Rann sa klè pou nou. Non. Se pa nou k marjinalize nou. Se ke jodi a la, ou ka, yon vodou, yon oungan kapab ap resevwa yon moun. li di l konsa ke li vin kote l pou l pa pran nan bal. Polisye al kay oungan tou pou yo pa pran nan bal. Politisyen al kay oungan tou pou yo pa pran nan bal. Se pa sèl bandi k al kay oungan pou yo pa pran nan bal. Donk, lè moun nan parèt kay oungan, li pa di, monchè, m s on chèf bandi, non, m s on chèf bandi m ye, m vin kote w, m pa pran nan bal. Li jis vin kote l, li di l, kòman ke w ka ede m pou m pa pran nan bal? Vodouyizan ap konn kiyès li ye. Lespri a sipoze di l kiyès ki anfas li. E lè l al nan Vilaj de Dye, l al travay pou moun nan, l konn pou kiyès li travay. Li pa ka al travay nan Vilaj de Dye pou yon, ou p ap janm wè, ou p ap janm wè yon prèt vodou deplase pou l al travay nan Vilaj de Dye. Menm lè l pa yon prèt, men se yon vodou kanmenm. Wi, yon vodouyizan. Non, sa vodouyizan, li leve, l ale. Li p ap pral, ou p ap jwenn sa. Ou p ap jwenn sa. M garanti w sa. Ou p ap jwenn yon oungan ki deplase pou l al rantre Vilaj de Dye pou l al travay. Ou pa konnen. Sa se yon lòt deba. Men sa n ap di w la, nou pa pale, nou pa jis pale konsa, konsa. Nou pale an konesans de koz. Tande, gen de bagay. Nou genyen, yo toujou konfonn vodouyizan avèk sòsèlri. Oh, ok, ok, bon. Se de bagay diferan. Se la, alò, byen antandi, lè y ap fè nou lagè, fòk nou jere lè a, oubyen jan di a Mèt Gérald di, li fè objè de yon emisyon espesyal avèk mèt la, pou ke nou fè yon ti echanj otou de sa, pou eklere lantèn moun yo. Men, e ti diferans sa enpòtan. Wi, li enpòtan anpil, anpil, anpil. Paske nan tout peyi gen sòsèlri. Nan tout peyi dan le mond. Mwen menm mwen viv. Men travay ou sot pale la, se pou, se pa travay sòsèlri li ye. Travay kesyon de moun vini, ou ba l yon kat, depi y ap pale de malfetè, se sòsèlri li ye. Non, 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 men travay gade, e gade pou moun. Jan w sot di a. Non, gade, gade pou moun, gade pou moun, sa se travay, se travay. Bay pwen an, bay pwen an, se travay vodou a li ye. Non, malfektè a tou, li ba, li fè de move bagay, bay pwen. Se sa fè pati de sòsèlri. An nou pale, nan tout peyi gen sosyete sekrèt. Pa vre? Sa, vodou a pa yon sosyete sekrèt li menm. Vodou a li menm se yon kilt li ye. Lè w leve lè maten, ou konnen pou jete dlo, pou lapriyè, eksetera, epi ou konnen ke ou genyen tèl lwa k ap pwoteje w. Ou pa la kounye a la pou al vòlè afè moun pou di ke lwa ap pwoteje w pou pa vòlè. Ou konnen ou pa fè, ou gon seri de bagay ou pa sipoze fè yo. Men, bandi a li menm ou wè a k ale a, l al kay yon malfèktè pou fè bagay pou li. Ki malfektè a kapab yon vodou? Malfektè a, non, li pa yon vodouyizan, li fè pati de sosyete sekrèt, de sòsèlri. Men kiyès ki bay moun sa yo pwen sa a? A pa m di w sòsyè a. Gen sòsyè. Non, ebyen se pou sa yo, bon, jan m di a se menm, yo, bagay la vin melanje, se pou sa. Yo melanje yo, ebyen sa k fè ke kounye a travay sa a, etanke etnològ, sipoze rantre ladann pou dekante bagay yo ba moun yo. Pou fè yo konnen ke jan yo pran vodou a, se pa vodou vre. Men w sot di mèt talè a, si moun nan vin lakay ou ba l pwen an, ou pa konn poukisa ou ba l pwen an. Sa vle di kèlke pa ou konnen vodou a bay moun nan pwen, pwen pou l pa pran, pou l pa pran nan bal. Vodou a ka ba w yon gad. Pe enpòt sa w, jan w rele l la. Se yon kesyon dapelasyon. Gad oubyen pwen, se menm bagay la. Non, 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 lè m di w se yon apelasyon li mèt. Non, gad la poukisa? Lè w di gad poukisa? Yon pwoteksyon li ye. Non, gad la se yon pwoteksyon. Eben, pwen yon pwoteksyon li ye. E pa pwoteksyon pran bal non, gad la ye. Ha! Gad la pa yon pwoteksyon pran bal li ye. Sa vle di ke gad la se yon. Gad la pa pou bal sèlman. E pou di m e pa pou sa sèlman. Li pa pou bal menm. Li pa pou bal menm. Se yon sòt de, an nou di ke ou konn wè ke ou gen pitit ou, ou di bon, te m mete yon gad sou li pou ke lè l sòti nan lari pou kout lè pa pran l. Yon pwoteksyon li ye, wi. Yon pwoteksyon ke li ye, ok? Nan langaj pa nou rele l pwen. Bon, yo pa ba li l pou l pa pran bal. Yo pa ba li l pou l pa pran bal. An menm tan, e pa sa k pwen an. Pwen an se yon lòt bagay li ye. Ann ale, nou pral ale la. Wi, mèt, ann ale. Mèsi. Ann nou ale pou rezon k fè. A wi, jisteman. Donk, mèsi, Mèt Pierre, pou prezans ou. Alò, n ap raple ke majistra Rivière, se, alò, se majistra, se kazèk, se youn nan manm kazèk dezyèm seksyon. Alò, plis moun konnen sou non Ti Erè, majistra Ti Erè. Wi, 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 wi. N ap tande majistra Ti Erè oubyen n ap tande Mèt Pierre otou de prezans yo nan estidyo a? E, nenpòt, bon. An nou pran majistra. Majistra, sa k pase? Ou se vre ke ou se, ou akonpanye kòlèg ou, ou se vodouyizan, men ou parèt la, pa, sa k pase? Ki rezon k fè ke ou vin la? Ok. Ann pale. Premye lye, oditè nou, nou te gentan salye nou, paske nou tout rekonèt Ti Erè lan kominote a. Nou gen dwa pa konn sa m ap fè, men nou rekonèt mwen ke mwen anndan vodou a, ke jiske m arive kazèk, se paske popilasyon an te wè sa m ap fè a. Mwen menm, objektif pa mwen, se ede moun, sove moun anndan kominote Iwa. Se sa k rezon tou, sa byen fè m mal, ki fè m rele delegasyon sa a, ki te mande m yon rankont antanke pou seksyon an, se kay kazèk pou seksyon yo, lan komin nan, se lan meri a oubyen sou plas dam nan. Genyen pou yo chita. Anvan ke pou m te resevwa yo, m te fè yo voye yon orè sou telefòn mwen. Dimanch lan, mwen sòti m al